Manman m voye m al achte nan mache, m kouri al jwenn mennaj mwen. Whatever sa ou voye m fè, m gentan kouri al jwenn mennaj mwen. Sa vle di m pran anpil baton. Gon lè mwen menm, frè m nan fout mwen yon kalòt. Ant le wè e le pa tande jan yo di mo a. Li di, oh, cheri, yo bat ou. M pa fatige w cheri, m renmen w anpil tou. Aprè sa cheri, m al pran golden nan pi rèd. Papa m san panse se yon mal li t ap fè m. Sa pa t enpeche m pran golden nan. Oh, Dora, lè y ap bat ou pou moun nan, li raz. Li raz, men cheri, li dous tou, baby. Ou fin pran ti baton, aprè sa, w al jwenn nèg la aprè, w al fè ti lanmou, li dous. Pa renmen w cheri, lanmou m gen pou ou ap ogmante plis. Love you cheri. Li di, oh cheri, yo bat ou. Pa fatige w cheri, m renmen w anpil tou. Aprè sa cheri, m al pran golden nan pi rèd. Papa m san panse se yon mal li t ap fè m. Sa pa t enpeche m pran golden nan. Oh Dora, lè y ap bat ou pou moun nan, li raz. Li raz, men cheri, li dous tou, baby. Ou fin pran ti baton, aprè sa, w al jwenn nèg la aprè, w al fè ti lanmou, li dous. Ay, m ale, pitit mwen, sa m te renmen, e lè sè m nan te pran grenn, te pran sandal mwen an. Lè m parèt, m ap pale. Kounye a la, m parèt pye atè, m ap pale. Men ou genlè pa t konn bat ou pou nèg sa, non? Hein, l ap gade m nan je. Li di gad je bouzen an. Lè l tande w al jwenn nèg la yon dènye fwa. Non, lè l pran sa. Kòmsi li tande, li tande men li pa frape pòt lan. Manzè raz, se pou l te frape pòt lan. Kounye a l ap tande w k ap fè ti bri, k ap fè ti alsiyis pou nèg la. Woy sè m. Kijan w te fè Linda? Kijan w te fè? M bliye. M bliye Dora. Bay depi lè m te gen 17, 18 an w ap mande m kijan m te fè. Tout timoun w ap fè alsiyis. Tout timoun ou voye. A vle di w menm ou konn bagay yo bonè cheri pou w di m kijan w te fè. M pa di w nèg la te montre m. Ou rele ay papi, li dous papi. Ay papi, cheri. Cheri, ou potko konn mo papi a? Non. Se alsiyis a dlo. Ah, tou piti m ap rele papi. Y ap rele m manmi, m ap rele papi. M pa t konn rele papi. Ay, Dora. M pa t konn rele papi non, pitit. Men bagay sa li bon. Sa k bon, ti sèks la? Bagay nan an kachèt. Li bon. M santi m ta renmen, m santi kòmsi m ta reviv bagay sa ankò. Enben sè m tounen yon timoun cheri. En serio. Wi vrèman. Wi. Pou y ap kale w pou moun nan, lè moun nan kwaze avè w kòmsi l ap wè mak rigwaz yo sou ou. Ay! Ah mwen m pap ba w manti, m pa ta renmen reviv yo paske m pran twòp baton. M pran twòp baton pou mennaj. Oh, ou t ap konn kòman pou jere bagay yo M al achte balèn, m kouri al jwenn mennaj mwen. Manman m voye m al achte nan mache, m kouri al jwenn mennaj mwen. Whatever sa ou voye m fè, m gentan kouri al jwenn mennaj mwen. Sa vle di m pran anpil baton. Gon lè mwen menm, frè m nan fout mwen yon kalòt. Ant le wè e le pa tande jan yo di mo a. Pandan yo voye m al achte yon balèn, m gentan file, m ale, m al wè mennaj mwen. Vwala kounye a ti nèg la k vini, k ap vin pran m, k ap vin kondi m, epi le moman frè m nan ap benyen nan douch la, l ap gade nèg la avè m, k apèn depoze m epi ki fè yon ti bo sou bouch. M pa bezwen di w pitit mwen. Gade, ou wè jou sa a, frè m nan vole l pran m a yon kalòt. M konnen je m tou pete. Mwen menm m pran, lè m di w m pran, m pran. Ou andire M pran kalòt la, m pran kalòt la, m tou pa wè nan je a, m wè ti nwa, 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 epi zòrèy la menm, m tande, m tande lwen! Lè m resi resezi m, m gad kote m ye, m wè, m di, oh, èske se mwen k pran kalòt sa? E m fin pran kalòt la, m tou sove. Depi yo fin bat mwen, m sove. M fin pran kalòt la, m pran kalòt la, m tou sove. On lè pitit mwen, mwen ta, m ta lekòl, epi, m pa t al lekòl lan vre, m mete inifòm mwen, epi m al chanje rad mwen kay zanmi m, m al nan lekòl la, ge bagay sa yo. Epi m kwaze avèk sè m nan mache nan bouk la. Sè m nan gade m, li pa di m anyen non. Lè sa l kòmanse alèz avè w? Non, alèz. Li pral pran m lakay, paske depi m wè l la m gentan kouri. Li konnen m lekòl pitit, lè l gade l wè ti tèt bagay sou tèt lonbrik mwen, ti bout pantalon sou mwen. Yo sène w. Anpil ti zanmi m va, li gade m, li souke tèt li, l ri m pou m kouri sè m. M pral pran baton an lakay, m pa pran l devan timoun yo lè sa pitit. Lè m rive. Non, gon moun ki di, gon moun ki di ki kote m ale. Lè m sove, m pa gon kote m ale. Premyèman, m toujou pran machin lavil. On machin Kafou, mete m lavil. On machin lavil, mete m Dèlma, on machin, e konsa m toujou fè. On machin Dèlma lage m nan on lòt kote, on lòt kote. Sa vle di m fè y ap chache m tout kote. E konsa m tout pèdi. Epi, menm, m pa konn janm konn ankenn kote. Tout anfouraye m ap anfouraye tèt mwen. Apre sa, y ap rele m nan telefòn, lè yo wè yo pa wè m. Donk, kote w ye la? Men papa w endispoze. Men papa w sesi. Vini lakay ou tifi, w ap touye papa w wi, Dora. Dora, w ap touye papa w. M di m p ap touye l, li chita la, l ap pede bat mwen. L ap sesi, l ap de lòt bò. Dora, vini lakay ou, paske w pa pitit papa w menm. Lè m vini, premye sa m pran pitit se yon baton k resevwa m ankò. E m santi m ta resevwa ankò. Wi, Dora, baton an fin pran m ankò, m santi m ta resevwa ankò. Pati sa bèl, Dora. Apre sa, ou retounen pran machin ankò, tounen? Non, lè m tounen, w panse yo ta fè pa m? Lè m tounen, y ap di m, men papa m ap sesi, papa m pa sou bò m. Tounen m tounen, se yon baton yo fin ban mwen, yo fè m benyen, m moute kabann mwen, m kouche, m dòmi. Epi apre sa, yo vin, se ou k fè m bat ou. M rayi lè l ap ban m priyè sa. Se ou k fè m bat ou, wi. Lè l fin wè kò m tou wouj make, wi, a kout fil kouran. Se ou k fè m bat ou, wi. Lè konsa, menm lè m fin pe, m fin repoze m, li fè m re ap kriye ankò. M oblije rekriye ankò paske mo a touche m. Ou pa ka fin bat mwen, w ap vin di m e ou k fè m bat ou. Hey, mesye tanm. Moun nan fin ba w baton, l ap vin plenyen nan tèt ou, o e ou k fè m bat ou. Li raz. Men sè m nan tou Dora e te yon ansyen gay, li te yon ansyen bouzen. Lo ke pa sa, l pa t vle m renmen avèk timoun, men l te vle m renmen avèk gwo tèt moun. Ou konprann? Ebyen, L ap fè kaka. Oh, li vle w pran moun tankou ki ka ede w. Ya, kaka l t ap fè, sè m. Ki ka antre nan kay la. E sa l te vle fè. M vin viv bagay sa yo, a la dènyè minit nèt, m vin viv bagay sa yo, pase papa m t ap kenbe m, t ap kenbe m, t ap kenbe m. Li pa t vle m fè tenten, li pa t vle m pran nenpòt moun tou, prèske sanse menm bagay yo tou. Men a la dènyè minit, lè m vin mennen yon moun, yon dènye moun m vin mennen nan kay la. E moun nan te ka fè sesi, te ka fè se lòt bò. Lè yo pran l a la trap, a la grap, yo pa konnen. Yo tèlman pran l, yo pran l, menm si, menm fanmi moun nan yo ta pran. Ah, e tout bagay sa tou aprè sa k fin fè m pran libète, m vin gen libète. Men m te toujou di, jan m wè moun yo te kenbe m di, m te toujou di, èske on lè e pa m menm ap sòti? Èske m te toujou ap poze tèt mwen kesyon, èske m ap janm granmoun? Èske m ap janm lakay mwen? Èske m ap janm gen libète m? Pou tèlman yo te sentre m anpil. E pa sa l te di tou. Vi a jis, se pou m montre nou. Vi a jis, tankou tout bagay w ap fè e tann pou tann. Tann pou tann lè w. Gon seri de etap fò w pase ladan yo. Pou moun sa m t ap touye tèt mwen, gade menm egzistans moun sa m pa menm konnen. Gade pa menm avè l m fè vi m. Gade chak moun fè wout pa yo, moun, chak moun gen fwaye pa yo. Vi a jis dwòl. Le pi souvan w ap tiye tèt pou yon moun, demen si Dye ve, ki p ap menm itil ou anyen. Chak bagay yo gen tan yo. Chak bagay yo gen lè yo. E sa fè ti jèn kounya la, k ap vini, nou menm ki si ta gon timoun ki nan live la k ap tande, tout sa se yon egzanp li ye pou nou tou. Ok, m pa sèlman eksplike nou istwa, m eksplike nou tou. Dèfwa kòmsi pou moun nan tou w ap fè paran w touye w a baton, l p ap itil ou anyen. Ou menm Se lè gon moun ki gen pase, ou menm w ap tande pase a, ki ka, demen si Dye ve ka chanje w, ou menm tou ki sou yon wout, ki poko nan relasyon, poko bay, kounye a ou pral konn kijan pou jere may ou, paske pa gen anyen serye vrèman. Ale al fin fè bagay la aprè sa, nou toulède pase anvi a, men baton yo m pran yo, m pran yo nèt. Po m yo chire, yo chire, m pran yo nèt. Tout sa yo fè m yo. Si m te mouri tou, m t ap mouri pou de tou je m, paske m te renmen moun nan. Men ofon moun nan tout sakrifis sa yo, li pa t janm konprann yo. Li pa t konprann. Anyen serye. Tout bagay sa yo pou anyen. Ou konprann? Tout pou anyen. Tout pou anyen. Vi a e konsa l ye. Gon moun ki di m pran baton. Yeah, pa gon moun ki pa pran baton, cheri. Si yon ti jèn fi pase w wè w pa pran baton, konnen fanmi moun sa te yon ti jan relax, chak moun fanmi gon fason diferan. Men majorite ti jèn k ap leve, l ap difisil pou pa t konn fè, pou pa pase eksperyans sa. Pou pa pran baton pou berejèn nan, cheri. W ap gen k ap kenbe w di kanmenm. W ap gen yon vye kouzin, yon vye moun k ap veye sou ou kanmenm. Yon vye grann, yo lage la pou la tankou yon pèsekisyon nan kò w. Nou chak la gon pase, nou chak Epi y ap di w betiz. Hein? Mwen mele, y ap bat mwen, y ap di m betiz la. Non, mwen m gen pwoblèm lè y ap bat mwen, y ap bat mwen epi y ap fè m santi bat yo bat mwen an, yo pa t dwe bat mwen, y ap fè m kriye plis. Pawòl sa yo fè m kriye plis. Wi, poukisa yo pa t rele w mete w chita avan yo te bat ou an pou yo te pale? Ayisyen m nan pa konn bagay sa cheri, l bat ou, ou kriye, l bat ou met dèyè l ankò. Mèsi pou kepi an. Ou kriye, li bat ou met dèyè l ankò. M pa ladan. Yeah. Enben, cheri m yo, m te kontan pase ti tan ansanm avè nou, m te kontan pataje ti eksperyans mwen pase avè nou. Ok? Jan vakabon. Jan vakabon fè m nan. Ok? M te kontan pataje l ansanm avè nou.